Les nouvelles économiques, nouvèl ekonomik yo pou ce mercredi 15 juillet. Konnen baril petwòl la a 40 dola 20, 40 dola 20, pri pwodui petwolye yo lejèman monte, men nou konstate tou yo pase tou a la bès lejèman nan brakèt antre 39 e 40 dola pandan 2 dènye semèn yo. Nan nivo mache bousye a, Dow Jones fè yon bon an avan, prè de 300 pwen an plis konparativman ak jan l te kòmanse yè. Prensipal endis bousye de New York ap kòmanse mèkredi maten otou de 26 813 avèk yon nòt pozitiv avèk yon antrepriz, yon biznis ki rele Moderna, ki se yon ajans farmasetik ki kapab pou kounye an an pozisyon pou jwenn yon vaksen e rechèch ke y ap fè kounye an, vaksen sa a deja pwodui dè antikò o nivo imen e anpil moun kounye an kòmanse ap antisipe ke valè antrepriz sa a pral pase a la wos, donk sa pouse mache bousye a tou a la wos. Sektè aviyasyon an, konpayi aviyasyon yo tou ansanm avèk konpayi ki fè kwazyè, ebyen stòk yo, aksyon yo tou gen tandans kounye a pran valè avèk pèspektiv ke aktivite ekonomik yo kapab reprann trè byento. Men pou kounye a, sitou nan sidès de la Florid, Miami, Broward e Palm Beach, ka yo ap ogmante konsiderableman avèk la dezyèm vag, e yè gouvènè DeSantis te gon rankont ansanm avèk majistra lokal yo, ki kounye a ap pran yon seri de mezi pou fèmen biznis, ou ka peye amand si ke ou pa respekte mezi de distansyasyon sosyal yo ansanm avèk pou moun mete mask lè y ap vin vizite anndan biznis ou. Donk, mache bousye a a la hausse, le Dow Jones Industrial Average autour de 26 803 points, le Nasdaq à 10 712 points et le SP 500 à 3016 points. Nan nivo mache komodite yo, lons lò a 1811 dola, pri lò a ap apresye, sitou avèk enkyetid ke moun genyen, enkyetid avèk kesyon kowonaviris e sitou mache chanj global la ki montre ke li un peu an dan de si. Donk anpil moun plase aktif yo, avwa yo nan lò ki il y a 3 semèn te a 1695, ki kounye an rive a 1811 dola e avèk yon tandans ke l kapab pri lò a toujou kontinye monte, pa gen dout nan pri lò a ke l ap kontinye monte, natirèlman pa osi vit, men pa kont gon nonb, gon kantite limite dò e depi tan te tan, lò toujou rete yon aktif nan aktivite ekonomik. Nan nivo mache cryptocurrency, Bitcoin a la hausse a 9235 dola pou yon Bitcoin. Nan nivo mache chanj, yon ewo a 1 dola 14 e dola pa rapò a dola kanadyen an fè 1 dola kanadyen 35. Pa rapò a goud ayisyen an, nou di an mwayèn ou otou de 120 goud, men natirèlman anpil bank yo achte antre 112, yo revann jiska 114, e to de referans bank santral la, natirèlman sit entènèt la ou dimwens nou pa wè l aktif, e menm app la tou pa aktif, ebyen li otou de 116, e men nou konnen ke anpil moun nan mache a ap achte apati de 120 goud. Se te prensipal nouvèl ekonomik pou jodi a, Roosevelt Jean François du Réseau de l'information économique BizNews.